Kouman w ye la, mezanmi? Ke Bondye beni nou tout, se pou Bondye beni nou tout, ou menm k ap chache yon pawòl pou konsole w, yon pawòl konfò, men sitou yon pawòl lafwa, paske pa vo anyen nou konsole yon moun sèlman, nou bay konfò avèk pawòl moun ki gen anpil pwoblèm ekonomik, anpil pwoblèm finansye, pwoblèm familye, nan fanmi, etsetera. Se poutèt sa, nou la pou nou pote ba ou sa Bondye ap ban mwen. Yo pale deyò a, mwen se yon moun bilyonè, m pa konnen ki moun ki konte lajan m genyen an. Bon, men, si m ta yon moun bilyonè, m ta yon moun ki pi pòv sou latè a. Men, mwen se moun ki pi rich pami tout moun ki sou latè, paske mwen pran posesyon nan kote Bondye wa a. Sa s on bagay mèveye, paske moun ki pran posesyon nan wayòm Bondye a gen tout bagay. Bon, sa m ta renmen pale avèk nou kounye a la, se sa. Ou menm k ap pase pwoblèm grav, pwoblèm difisil anpil. Si ou menm depan sou politik, nenpòt politik, nenpòt politik, si ou depan sou yo, nou va kontinye nan menm mizè. Si ou depan sou patwon, si ou depan sou nenpòt moun, si ou depan ou menm ki antreprenè depan sou moun k ap travay pou nou, ou va kontinye nan menm sitiyasyon. Men si ou depan sou tèt ou, lè ou depan sou tèt ou, epi ou pran atitid ak fè chwa kòrèk nan lavi ou a, konsa nou va chanje tout sitiyasyon ou travèse nan lavi a. Se ou menm ki chanje atravè lafwa, atravè pouvwa Bondye, paske lafwa nan Bondye fè nou pran posesyon nan kote Bondye wa a. Ki sa vle di sa, evèk? Pran posesyon nan wayòm Bondye a. Kijan m ka pran posesyon nan wayòm Bondye atravè lafwa? Lafwa, mezanmi, se pouvwa Bondye a, se pouvwa Sentespri a anndan tèt nou. Lè nou gen kado lafwa anndan tèt nou, lè Sentespri a fè abitasyon anndan tèt nou, lè nou delivre lavi nou nan men Jezi, sa vle di li fè abitasyon anndan tèt nou, li kondi panse nou yo, li dirije panse nou yo, paske li gen sajès, li gen fòs, li ban nou fòs, paske se li menm ki gen tout fòs, li ban nou krentif pou Senyè a, paske li se lespri krentif Senyè a, li ban nou konesans, paske se li menm ki se konesans Bondye a. Pa gen bagay, pa gen okenn bagay ki manke nan lavi yon moun lè li resevwa Sentespri a, lè li kite Sentespri a domine nan lavi l. Se poutèt sa, si nou vle chanje tout bagay nan lavi ou, ou vle chanje tout sitiyasyon ou travèse a, pa espere nan legliz, nan pastè, evèk, relijyon, pap, papa, sen, zidòl, imaj zidòl. Espere nan ou menm, men anlè tout bagay, espere nan Bondye. Moun ki fè konfyans nan Bondye, men pa kwè nan tèt yo, pa vo anyen. Fò ou kwè nan Bondye, men fò ou kwè nan tèt ou. Se konsa, lè ou gen opsyon pou chwazi, bon, lavi se pou ou li ye, men lè ou delivre lavi ou nan men Senyè Jezi a, avèk tout fòs ou, avèk tout nanm ou, avèk tout lespri ou, tout konprann ou, lè ou fè sa, bon, ou pa wè l, ou pa santi, ou pa ka touche l, men ou kwè, ou kwè, ou kwè li egziste, nan egzistans Bondye, ou kwè nan egzistans Bondye a. Si ou kwè sa, delivre lavi w nan men l, epi repo. Resevwa kè poze, paske Sentespri a, atravè wa David la, li te di, delivre chemen w, delivre lavi w, delivre lavni w, desten w nan men Senyè a. Fè l konfyans e tout lòt bagay li va fè nan lavi w. Sentespri a ap travay anndan tèt nou, l ap travay nan tèt nou, l ap ban nou sajès, direksyon, vizyon, l ap ban nou plizyè lide. Ou konnen, si yon moun gen lide, tout bagay soti byen. Si ou gen Sentespri nan lavi ou a, ki sa ki va manke pou ou? Anyen. Men, malerezman, gen anpil moun ki malerezman, São pessoas, por exemplo, que ficam esperando, né? Pa egzanp, Gostam de esperar nos gen anpil moun k ap espere. Yo renmen espere lòt moun fè sa li dwe fè. Gen anpil moun ki renmen rakonte sa ki mal k ap pase nan lavi l pou lòt moun vin konsole l. Ah, bagay la pa fonksyone konsa, mezanmi. Bondye te ban nou pye, de pye pou nou mache. Bondye te ban nou tèt pou nou panse. Li te ban nou de bra pou nou travay. Li te ban nou lavi pou nou itilize l, pou nou retire oubyen kreye sou latè sa ki nou bezwen pou nou manje, sa ki pi bon sou latè a. Se sa ki ekri nan pawòl Bondye a. Se konsa, mezanmi, mwen menm, mwen menm dirije pawòl mwen an pou moun ki enterese resevwa èd. Mwen pa la, lwen de la, lwen de la, mwen pa la pou m leve tèt mwen, pou m felisite travay mwen. Mwen pa bezwen sa. Mwen se pa politik. Mwen se pa politik. Mwen pa bezwen felisitasyon, mwen pa bezwen moun rekonesans lezòm. Kisa felisitasyon, lwanj pou mwen va fè m? Si ou vle fè m plezi, chache Sentespri a, resevwa batèm nan Sentespri, konsa ou va fè m plezi, ou va fè kè m kontan. Pandan ou pa gen Sentespri a kòm yon moun ki ka dirije lavi w, lavi w va kontinye menm jan e nou pa ka fè anyen. Se poutèt sa, nou la a, chak jou, chak jou, n ap bay direksyon, n ap bay lide, n ap bay konsèy, men m pa fè w peye anyen, m pa mande ofrann, m pa pale avè w pou w peye, mwen la pou m bay, m ap bay, m ap bay, m ap bay. Bondye te fè m yon sous, epi m la pou bay pou moun ki swaf. Si w pa swaf, si w pa vle resevwa nan dlo sa, pa vini la, paske m va retire w, m va anpeche w vini pou tande m ankò, mezanmi. Se sa fò ou konprann. Tout sa m ap fè a la, se pou moun ki vle èd. Bondye te bay lafwa pou moun ki pòv, pou moun ki senp. Ou konnen sa? Èske ou konnen sa? Bondye te bay lafwa pou moun ki senp, pou moun ki pòv, afen ke yo te ka vini yon moun rich. Sèvi ak lafwa w, avèk entelijans, sajès. Bondye, fò w fè konsa. Fè kesyon sa. Èske Bondye egziste? Wi. Èske w kwè? Wi. Mwen kwè ak tout fòs kè mwen. Delivre lavi w nan men l. Delivre lavi w a Jezi. E pale avè l konsa. Gade lavi m, Bondye. Mwen la ak lavi m kraze, lavi m pa bon ditou, m pa t gen papa, m pa t gen manman, m te soufri anpil. Mwen la, m pa konnen kijan m va sòti nan sitiyasyon sa. Men, si w egziste, kòman mwen kwè, mwen fè w konfyans, ban m yon direksyon. Yon sèl direksyon. Nou va wè kisa li va fè nan lavi nou. Jodi a, nou pral pale plis sou sijè sa. Si nou vle, si ou enterese nan sa, nan Legliz Inivèsèl. Ke Bondye beni nou tout.